Gen plizyè fim ki rele konsa. Jis w ap antre nan paj mwen oswa w ap antre nan Facebook, w ap ekri EMJ Production, Pa fè zanmi konfyans. Pwojè sa nou vrèman fè yon ti avanse sou li, nou nan uityèm pati, ok, nou nan uityèm epizòd. Jis nenpòt moun ki ta vle al gad premye a, dezyèm nan, twazyèm nan, katriyèm nan, rive nan uityèm nan, n ap vrèman enjoy nou, li gen bèl ti bagay ladan l, li gen konesans plis, li gen konsèy tou ki bon, k ap bon pou nenpòt moun. Ok, se konsa timoun. Apre sa, lòt pwojè nou genyen an, se jan m te di nou an, m gen yon konsè m ap fè nan fen ane a, n ap envite plizyè moun, plizyè moun ki nan live la la, yo pa pre m, ok, yo pa pre m, yo ka nan lòt peyi, mwen menm, mwen nan lòt peyi, men n ap jwenn okazyon, n ap jwenn posiblite pou nou ka gade l an dirèk, ok, paske m ap fè l an gran, nan aryè lib, kote tout moun ka vin gade, e m ap tou fè, m ap fè live, n ap wè l an dirèk sou telefòn nou, nenpòt kote nou ye, Ozetazini, Kanada, an Frans, nan nenpòt zòn ou ye a, nan nenpòt zòn, nenpòt peyi, w ap jwenn okazyon, posiblite, opòtinite pou w ka gade live la an dirèk, ok. Se yon bèl ti konsè l ap ye, n ap gen pil atis ki sa k jwe feyton avè nou yo, n ap jwenn yo, n ap jwenn yo k ap vin entèprete, ap vin fè plizyè lòt bagay ankò. E sa vrèman, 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 vrèman bèl, ok. M swete ke nou toujou kenbe fèm avè m, aktive. Moun ki poko fè sa, fè sa kounya. Aktive e abòne a chanèl la. Ok, w ap abòne, w ap pran yon ti klòch ki fèt konsa, w ap peze l, w ap mete l an tout pou lè chak mwen lage yon videyo, ou pa menm bezwen al chache l chanèl mwen an, otomatikman l ap voup li moute sou telefòn ou an oswa sou aparèy ou a, w ap swiv mwen rapid vit, ok, paske nou pral lage ti videyo souvan la, ok, paske nou gen bèl ti videyo nou gen sou chanèl la, men nou pral lage ti videyo souvan la, n ap jwenn Ton Za avè nou, e n ap jwenn lòt pèsonaj ankò. E m swete ke nou rete fonde, rete nou, rete nou, rete soude, apre, e n ap jwenn pil, pil, anpil, anpil bèl ti bagay timoun. Sèlman m ta vle nou rete kif kif, e pou nou konn tout sa k ap pase de chanèl la. Bon, e kisa mwen ta di nou la ankò? Nou konnen ke pwojè yo ki te kanpe a, nou, m te gentan esplike nou, m te di nou poukisa yo kanpe, akoz de bagay maladi a, vin pa gen tan, epi tout kote moun ta lwe kay yo pou n fè travay yo, paske yo konnen kijan bagay yo ye, kote moun yo. Info Plus. Fè l mache. Pataje l mwen Info Plus. Pataje l pou mwen, pou lòt moun yo ka jwenn li tou. Pataje l, pataje l, pataje l mwen. Ok? Se konsa timoun. N ap fè yon bagay pwofesyonèl. Ok? E nou menm ki jèn youtubè tou, ki ta bezwen kòmsi yon bèl pwomosyon, nou la pou sa. Ok? Nou la pou sa, pou bèl pwomosyon, pou bèl lòt ti bagay ankò, pou ou bezwen chanèl ou grandi, nou la, nou ka ba w tout enfòmasyon, ok, ou ka rele nou, ou ka rele nou sou, m pral ba w nimewo telefòn la, nenpòt moun ki vle ka ekri m, ok, nenpòt moun ki vle ka ekri m, otomatikman mwen menm, Nenpòt se yon YouTuber ou ye, ou gen bezwen kèk konsèy, m ap la pou ou, ok. Ou ke bezwen kèk travay, kijan pou travay sou chanèl ou a, kisa pou fè, kisa pou pa fè, m ap la pou ou, ok. M pral kite nimewo a la pou nou, pou moun ki vle ka kominike avè m. Nimewo a se 829 768 68 61, 8 29 768 68 61, ok. Si se nan lòt peyi, w ap mete plis 1 devan l pou nimewo a ka moute nòmal, ok. Ou mèt ekri m sou WhatsApp, ou ka rele m, ou ka fè nenpòt sa w vle, jis si w bezwen yon sèvis, ok. Si w bezwen yon travay tou, nou la tou pou nou ka travay ou tou. Si w bezwen chanèl ou grandi, nou ka la, ou remèt nou chanèl la, nou ka grandi l pou ou. Tout sa yo nou fè l. Ou bezwen yon bon intro, ou bezwen yon minyati, ou bezwen nenpòt bagay ou bezwen, nou la. Ou bezwen yon pwomosyon tou, nou la pou tout sa, ok. Jis w ap ekri nou prive, epi tou nou menm n ap di w tout sa pou fè, tout sa w gen pou fè, epi tou pou nou ka travay avè w, ok. Bon.